Peyi a pa dwe ret konsa, ebyen, m ta pral pete zye m, m pral pran yon bal. Kalkile w. Istwa pa m rantre lakay ou. Emisyon Istwa pa m. Abednego. Frè m. Kòman nou ye? Bon, nou la, n ap gade frè m. E istwa pa m byen kontan resevwa w lakay li jodi a. Oubyen istwa pa m byen kontan rantre lakay ou jodi a. Bon, se yon plezi pou mwen, pou emisyon Istwa pa m, paske sou tout rezo yo, se istwa pa m. Bon, sa se yon plezi pou mwen, pou mwen menm ki envite nan istwa pa m. E m salye kameramann nan, espesyalman ki se Pierre Marie. E ou menm Josué, m salye w tou. E se yon plezi ke, jan w di l lan, istwa pa m lakay mwen e m lakay istwa pa m. Ok. Ok, frè pa m. Monchè, nou pral pase yon bèl moman la, yon bon moman ansanm. E premye kesyon m ap poze w, èske w ka di nou ki moun ou ye? Ki kote w soti? Ki destinasyon w? Ki kote w prale? Bon, mwen se yon Ayisyen natif natal. Yo toujou ap di ke se Rayisyen, non, nou pa Rayisyen, nou se Ayisyen, nou kwè nan batay, wi m se yon Ayisyen. Objektif mwen, ki kote m prale, jis ki kote m sòti, m sòti premyèman nan volonte Bondye, e dezyèmman, m sòti nan zantray manman m. Epi san ke n pa bliye ewo a, ki se Jean Jacques Dessalines, sa vle di nou se yon Ayisyen natif natal. Ok. E donk ou pa di nou ki kote ou prale non? Kote m prale, gen yon bagay ke m toujou di mwen menm, yon moun ki ale, se ke yon moun ki pa t gen misyon. Kòman w eksplike sa? Kòman w eksplike sa? Èske ou pa gen okenn kote ou prale ou menm? Non. Yon moun ki ale, nan sans m di w ki pa gen misyon, lè w ale se ke ou t ap viv sou tè a, ou pa t regle anyen, la moun sa pou mwen menm li ale. Men yon fwa ke ou te ap regle yon bagay, ou pa ale, ou travèse de preferans, ou konprann sa m di w la? Sa vle di la, ou prale kote pou kretyen yo, ou pral tann Jezi, pou lòt moun yo, nou pral nan Alada. Bon, an gwo, n ap viv, men, etan de viv n ap viv, n ap viv byen. Epi, kote nou prale a pou n ale an byen. Pandan w di sa, nou ka tou rantre nan dezyèm kesyon an. Paske w pale de ale, mouri. Si w ta wè w ap mouri epi Jezi poko tounen, kisa w ap di tèt ou? Bon, m oblije pa ka di anyen, paske vi pa m, se nan men Papa Bondye mèt lavi an li ye. Kit li tounen, kit li pa tounen, jan ke Bib lan di an, gon wout pou fè, wout dwat la, se pa touye, pa vòlè, fè byen ak tout moun, kit li rich, kit li pov, wouj ou nwa, se fè byen. Kidonk, si Jezi ta mouri, ta vini, m poko mouri, oubyen m mouri deja, sa p ap etone m. Sèlman m konnen ke gon jijman, Non, depi w mouri, depi w fin mouri, depi w fin mouri, pa gen etone ankò. Wi, men sa m di w, sa vle di pandan m ap viv lan la, m tou mete l nan lespri m, kit mwen la li vini, se byen, kit m poko mouri, oudimwens kit mwen mouri li poko vini, se byen toujou. Ok, èske, èske ou menm ou pa konn korije tèt ou. Lè m di korije tèt ou a, sa vle di ou fè yon bagay, ou al, ou fè yon bagay ou twouve ke l pa bon, epi ou al fè yon lòt bagay pou w ka korije tèt ou. Èske ou ka rakonte nou yon istwa ke, pou ou, yon bagay ki rive w mal, men pou ou se yon koreksyon li ye? Bon, sa ki rive m mal, bon, tout vi m nèt antye, m ta di, se mal m ap jwenn, tèlke m t al lekòl, Ok fò al lekòl pou pran edikasyon. Men nan lekòl mwen te viktim, m te pran yon bal. Men èske m te gen dwa vag lekòl? Fò mwen kontinye lekòl ankò. Èske m ta di nan lekòl la la pou m pa ta korije tèt mwen? Ou te pran yon bal lekòl ou? Wi. Sa vle di, m te konn istwa ou te pran yon bal. Non sa m te pran yon bal avan sa 7 me 2007. Ou te pran yon bal deja? Wi, 7 me 2007 nan Cœurs Unis. Enben, m kontinye avèk lekòl la. Bon, malgre sa mwen m te ka gen yon koreksyon. M ta di ankò, dezyèm koreksyon mwen menm m ta di, m ta ka korije, dezyèm bal m vin pran, m vin pèdi yon je. N ap vin sou sa, n ap vin sou sa. Ok. Nou, ann rete nan kad, e, kòmsi ou te fè yon bagay, epi gon bagay ki rive w, ou di sa s on koreksyon. Ou menm ou te fè yon bagay. Eben, vi a menm, chak jou menm. Se chak jou sa fèt. Donk se chak jou. Se chak jou ou pote koreksyon avèk. Tankou demen, jodi a ou gen dwa leve, ou fè yon moun, ou di moun vin pale avè w nan moman ou gon bagay ki t ap pase nan tèt ou. Moun nan, epi ou eksite sou moun nan. Men, nan aswè lè w ap dòmi, w ap di, waw, sa m fè a, m pa t dwe fè l non. Men pou pote koreksyon, w al kot moun nan, ou eskize l. La, epi ou jis pa fè sa ankò. Èske w panse, èske w panse ke yon kretyen, di yon moun ki ap sèvi Bondye, epi l ap travay avèk yon payen, ki gen yon payen kòm bòs, ki gen yon moun ki pa kretyen, ki pa kwè nan Bondye, ki pa al legliz, ki kòm bòs li? Bon. Kesyon fò wi. Kesyon an fè m ri, paske de nos jours, jan ke m ta di, an Ayiti, m ta di dans le monde, èske gon vi spesyal pou yon kretyen viv? Kisa m ta di? Payen avèk yon kretyen, kisa l ta ye? Èske payen an se mal sèlman l ap fè chak jou, li pa janm fè yon byen? Oudimwens, èske kretyen li menm, se byen l ap fè tout tan, li pa janm fè yon mal? Ok? Yon moun gen dwa al legliz, lòt la pa al legliz, li gen dwa byen aji ke yon lòt. E konsa tou, sa k pa al legliz la li menm, li gen dwa ap mal aji, se moun k al legliz lan etanke yon limyè, li menm, si ke l ap travay avèk yon bòs li ki payen, li ta sipoze yon limyè pou li, pou l travay. Tankou m ta pran yon egzanp, nou gen Barbancourt, malgre m nonmen non, li pa reklam m ap fè pou li, nou gen konpayi an kòm il fo. Wi, èske yon kretyen ka travay la? Wi, ou ka travay la. Nan kisa w, bon, ou te gen dwa menm nan pati ke kote y ap mete tabak la menm. Sa pa dwe enfliyanse w. Konsa tou, yon moun gen dwa viv nan Barbancourt, kote wè y ap mete alkòl la nan boutèy la. Sa pa dwe enfliyanse w. Kounye a tou, si sa ta enfliyanse w, èske kounye a sa se yon peche li ye tou? An gwo pou mwen menm, wi, yon kretyen, ou ka travay avèk yon payen, men sèlman se korije w, epi pa bat pou fè, pou pa fè 6 tounen 9, pou 0 tounen 8, epi ak sa mwen menm yon kretyen ka travay avèk yon payen. Ok. E konbyen fwa ou konsyan ke ou pran non Bondye an ven? Bon, sa pou mwen menm, sa kapab fèt chak jou. Dèfwa ou gen dwa konsyan, ou gen dwa pa konsyan tou. Ou gen dwa di yon bagay, ou konnen sa w fè a li pa bon wi. Sa, devan Bondye. Wè, la ou pran non Bondye an ven. Yon bagay ap fèt, ou konnen se pa sa w ap bay, ou pran plezi pou bay manti. Ok, nou kapab wè yon moun ki chwazi pou bay manti. Wè, li pran non Bondye an ven. Mwen menm, m konn fè sa. Men dèfwa tou, m konn rann, e pa mwen menm ki ta vle fè l. Dèfwa pou ou tèlman anbarase, ou oblije fè l. Men pa ou ki ta vle fè l. Apre sa, ou mande padon. Bondye li menm, e papa nou. Malgre ou fè l, ou konnen ke ou fè l, ou panse ke Bondye ap padone w? Wi, l ap padone m, paske nan moman la ou anbarase. Ou pa ka pa bay manti a, ou pa ka pa pran non l an ven. E sèl li ou ka fè sa. Ok, e èske ou ka rakonte nou yon istwa, yon pwojè ke ou reyalize ki bon pou yon seri de moun e ki ede moun, kòmsi nan pwojè ou ede moun? Bon, pwojè ke m reyalize, m konn gen de seri de timoun. Tankou lekòl la pral ouvri, paran yo pa gen mwayen, swa pou kòb enskripsyon ou di mwens pou kaye, ou di mwens pou kòb lekòl la nèt. Konsa tou m konn jwenn fè yo jwenn demi bous tou. M toujou fè sa. Epi lè fèt Nwèl, nou chache jwenn moun nou genyen, nou bay. Epi nou pran abitid tou, toujou al lopital jeneral, n al bay savon likid, yon ta de bagay k ap bon pou maladi yo, pou moun ki nan abandone. Donk ou fè èd imanitè? Wi, se sa. Bon, se byen. E bon, sa ki pi gwo, kòmsi entènot yo, tout moun ki abitye swiv emisyon an, sa yo abitye chita ap tann nan, e ladann rive. Se, ou pral rakonte nou yon istwa, istwa pa w la, li kapab istwa pa w, li kapab istwa pa m. Men ou pral rakonte nou istwa pa w, kote ke ou te nan yon enpas ki difisil, ke ou rekonèt ke sèlman èt siprèm nan, Dye, sèlman ki fè ou soti nan enpas sa. Donk sa se istwa pa w, ou pral pataje ansanm avèk nou. Donk bal la nan pye w. Bon, pou yon lòt fwa ankò, entènot yo, n ap di nou bonswa pou toujou bèl emisyon an. Kote ke se istwa pa m. Enben istwa pa m, se yon istwa, m ta vle di ki tris. Men kanmenm, lavi se yon konba. Paske, lavi se reyisi, se se leve otan de fwa kon è tonbe. Sa m vle di pa la? Gon peryòd nan vi pa m, m ta di, pa vi pa m non, istwa pa m, kote ke 7 me 2007, m viktim, m pran bal nan kè Jini, m kapab wè tras la la. Epi, nan moman la, m pa t konn anyen. Kote m wè m te ye, m wè m nan yon espas, pye m pa touche tè. Lè m te konsa, m wè se anlè m ap mache. Ebyen nan moman an, lè m gade lòt bò, m wè yon ta de moun k ap fè yon pil bann aksyon. Epi, lè m parèt kote yo, m pa wè yo ankò. Epi, gon mesye ki parèt, li di m, sa m ap fè la? M di, m rilaks mwen la. Jan w wè m ap pale avè w la. Epi, moun nan di m, men fò w deplase non, la pa plas ou. M di, o, m di m pa fè moun anyen. M ka alèz. Epi li di m, si w ale. Epi m pa okipe l. Epi lè m gade, m gwo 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 tonton chen. Epi chen an kouri dèyè m, m ap vole, chen an vole menm jan avè m. Epi nan moman an m pran tan. Apre m vin konprann ke se bal m te pran nan Kè Jini. Nan moman la, sa se Bondye menm, mèt linivè la menm, ki te chwazi mete m deyò. Lòt istwa pa m ankò. Kote 5 novanm 2019, kote ke m ta pral mouri nan moman la, e Bondye menm ki ta pral sòti avè m. E avan menm sa toujou, m ta pral marye. Depi 2010, mwen menm avèk madanm mwen, nou te ankò mennaj. Nan legliz m kwaze l. Lè nou pral marye an 2018, m t ap marye 18 novanm, peyi a te tèlman cho, bon e Bondye te sòti avè m, nou te vin fè 2 desanm. Ebyen, kote avan ke m pral gen 1 an maryaj, 2 desanm 2018, 2018, 2019 ta pral ban m 1 an maryaj, paske m marye an 2018. Kote ke m leve nan maten, m di madanm mwen, m ap vini, m pral kot yon zanmi m te kite yon dokiman. M di m pral kote l. Men, pandan m al kote l, se sou wout Lalwi an, zanmi m lan te okipe avèk yon moun anndan, li te nan yon reyinyon. Epi m fè yon ti desann. Epi, vè lè 10 è, m rive bò 4 Espresso a. Epi, gen yon chofè k ap pale avè m, ki mande m, sa k fè gen blokis konsa? M di a misye, ou konnen pral gen manifestasyon, se sa k fè gen blokis lan. Misye di m sa pou fè. M di men, si l te ka vire, li ka tounen epi l ale. Ebyen, kote lapolis menm chwazi vini, poutèt m gen yon foto doktè Jean Bertrand Aristide nan kou m, yo chwazi pou yo ban m bal. Men lè yo ban m bal la, Aprè Bondye mèt lavi an, epi espri k avè m yo, ebyen, m t al lopital. E mwen k al lopital pou kont mwen. Ebyen, Bondye te voye yon mesye avèk yon moto, mesye ak yon bèl mayo blan, ki di m moute. M etone paske m wè kò m ap bay san. Misye di m moute. Lè m moute, li di m kwoke l. Men se fèmen je m, ouvè je m, m gade m wè m gentan rive lopital. Lè m fon sòti, m ap chache misye, m pa wè kote mesye a fè. Pou mwen menm, sa se yon anj, oudimwens m pa konnen kèk espri Bondye menm delege pou te vin sove m. Ebyen, lè m rive Bènameuz, fè m operasyon, pa fè m scanner, je m pete. Meni, e kote bal la pase, pase la. Ok, men avan sa, m te gentan pran yon bal la, meni sa se mak la. Meni, m te pran sa, apre 12 an, m pran l la ankò. Men, istwa pa m long anpil. Vi pa m mwen menm, m pa ka fè menm yon klendèy pou m ap di yon segond pou m pa ka viv san Bondye. Non, Bondye nan kè m, nan tout, waw. M mèt fè, m mèt rale yon soupir, e Bondye menm, sa se istwa pa m. Bondye nan kè m. Sa se istwa pa m. Mèsi istwa pa m. Kisa w ap di chak moun k ap gade w, k ap tande w sou chanèl la la? Bon, chak moun k ap gade m, k ap tande m, m swete ke istwa pa m pa istwa pa yo. Yo gen istwa pa yo. Ebyen, chanèl la ouvè pou nou. Fò n pa bliye like li, pataje l. Li rive lakay nou. Epi n ap vini, nou pral bay istwa pa nou. Istwa pa nou. Premyèman, pa bliye nou pa ka viv san Bondye. Jamè. Istwa pa m, Istwa pa m, se yon koneksyon ant karyè, biznis, vi, politik. Istwa pa m ap lakay ou. Nan lakou peyi Dayiti, istwa pa m antre lakay ou.